Bon, e kòm nou konnen deja, jodi an se 20 mas. 20 mas. Ou konprann? Yè swa nou tande prezidan ki pale, jodi an nou avèk yon sitwayen la. Ki jan w rele sitwayen? Versan Fresnel. Versan? Fresnel. Fresnel. Kisa w panse de kowonaviris lan menm pa rapò ke. Monchè, sa t ap mouri, se nèg blanch yo. Moun blanch yo t ap mouri paske se yo menm ki manje vye rat, ki manje vye krapo, vye koulèv. E vre. Nou menm nou pa manje bagay sa, kote nou jwenn yo? Ok. Kisa w ap di moun yo menm? Men nga lekòl bloke menm. Si lekòl la bloke, tout bagay bloke. Ok. Paske m tande pou tout biwo bloke, tout bagay bloke. Li pa ka fèt konsa. Kisa w vle mande menm pou popilasyon an fèt? Paske prezidan pale yè swa, li di konsa ke fò tout bagay bloke, ou menm ou di ou pa sipoze bloke tout bagay sa yo. Ah, non, m pa tou sipòte bloke tout bagay sa yo nèt. M ka peyi a bloke. Si peyi a bloke, se kote manje ta bay pi chè. Gode manje k pral pi chè. Ou pa gen lòt bagay kòmsi ou pa plante bagay sa yo. Men si m plante, m plante ti pye patat, men bon, kon pa gen lapli y ap mouri la. Kon sa moun ap viv. Kisa w ta vle di lemonn, kisa w ta vle di prezidan menm ki pale, ki di konsa ke pou tout lekòl bloke, bagay sa yo. Kisa w ap di prezidan? Prezidan, lekòl pa ka bloke. Lekòl yo pa ka bloke. Paske timoun yo sa y al lekòl kanmenm. Gen timoun ki poko fini klas. Gen timoun k ap konpoze. Yo pa ka bloke lekòl la. Men kòm ou konnen se yon maladi k ap ravaje mond lan, kisa w di menm? Men, sa t ap anvaje moun nan, sèl bagay moun pa kole ak moun. Se sa. Ah, m santi maladi sa li jalou tou wi, pou m pa kole ak moun. Bon, m kole avè w. Ah, nou kole. O non de Jezi. Ah.